Se desepsyon sa yo pran. Men nòmalman, le prezidan Jovenel Moïse, ki o moman m ap pale avè w la la, monchè, Ayisyen k ka kenbe avè l, se kenbe wi apa. Ok. Ayisyen k ka kenbe la, ou wè m di l brother, nou pa nan pwopagann a ki ke se swa. Non, ou klè, ou klè, ou klè. M pa nan pwopagann a moun, prezidan Henry pa zanmi m, nou rankontre isi 3 fwa nou pale. Men, misye se yon òm, si Ayiti ka rive nan pwen sa, paske prezidan Preval, nan yon tan, te desideman te trayi Kiba. Fò nou di se anpil lòbi k fèt, men fwa sa a, nou ka di ke Jovenel Moïse, il est un grand président. Avèk yon G majiskil, paske lè w kanpe devan Lèzetazini la, papa. Trè byen, trè byen, trè byen. Non, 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 se pa poko ka di sa non. Se pou w ka wè ak ki komèt la, ak ki fèt la la. Sa pa sifi pou yon gran prezidan sèlman. Se yon gwo jès. Men sa pa fò de gran prezidan. Gran prezidan se travay ou fè, analiz sekansyèl yo ap kontinye sa. Rezilta ou bay apre manda w la. Sa enpòtan tou. Lè ou, mesye, lè w anfas Lèzetazini kòm la pli grann pwisans atravè lemond, ou ka kanpe pou di non nan moman sa, e pa jwèt non, mesye. Non, se yon gwo desizyon. Non, se yon gwo desizyon. Se yon gwo desizyon. Yon bon desizyon. M pa pale a emosyon. Sa ne fait pas de Jovenel Moïse un gran prezidan. Kote e rezilta? N ap wè sa talè, mesye. N ap wè sa talè. Ok. Talè, talè, talè. Non, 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 li gen kouraj. Il a le courage. E ou raple w, sa fè dezyèm fwa w fè listwa. Avan 1945, nan dezyèm gè mondyal, te genyen yon majorite peyi ki te pè Adolf Hitler, talè m t ap pale de sa. Te gen Heinrich Himmler ki te le proche de Adolf Hitler. Misye, y ap eseye, wòl Adolf Hitler se te conquérir le monde. Haïti a été le seul pays, sèl peyi ki rive nan yon pwen kote ke l ale, li deklare lagè a Lalmay. E si nou raple nou, lè ke l ap gade nan map li, li pa menm wè Ayiti non, l wè Tayiti. E lè sa a, nou raple nou, nou fè listwa nan sans sa a. Wi, men se Etazini ki te met presyon sou li lè sa a, e Lesko ki t ap dirije. Se te yon entèfas dèzetazini, fò w konprann sa tou wi, pou oditè yo. Yon tyoul Etazini. Wi. Se te yon entèfas, se te yon tyoul. Wi, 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 men kanmenm. Fò w di sa pou oditè yo, fò yo konn sa. Men nou te fè listwa kanmenm. Paske l te di l, e yè ankò, devan l'OEA. Wi, men qu'est-ce que cela nous, kisa sa ban nou kòm garanti? Kisa sa ban nou la? Nou fè listwa, nou pran endepandans, nou envante mo libète, eksetera. Ki kote nou ye? Mesye, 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 atann, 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 brother, atann, atann, atann. Pa di ke kisa sa ban nou, non. Dans le monde, la personnalité se pli gwo fòs ki egziste. Menm lè w ap mouri, menm lè w ap tonbe, ou pa ka tonbe ajenouye. Ayiti se yon ti peyi li ye vrèman. E nan moman sa, tout sa k pral pase kont Ayiti la, yo pral wè sa pral koz konsekans lan. Nòmalman, mwen menm, mwen fè rale a pou m kapab di nou ke m ba nou tekstyèlman jan ke l pase la, men konsekans lan ka grav vrèman. Li ka grav. Nou te antisipe sa yè. Men, li ka grav, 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 jan ke nou di l, mwen remèsye w paske w ba nou aksè a pou nou te veyikile enfòmasyon pou oditè yo konprann li, e m panse ke l enpòtan pou tout moun k ap swiv yo la a, mwen di yo mèsi, Trè byen, trè byen. Avan w ale, avan w ale Moloskòt, e kilè w ap, kilè w ap, kilè n ap jwenn ou an Ayiti? Kilè w ap tounen Ayiti la a? Kilè n ap wè w? Monchè, kòm nouvo gouvènman sa a monte, m pa t gen paspò. M pase 3 zan edmi la san paspò. M pa ni ayisyen ni ameriken. Se yon apatrid. Lè m antre la a, non, non, m te di w, m pa gen paspò non. Se nan gouvènman ki monte la ke m pral fè paspò m. Paske m t al fè paspò m, yo di m ke m pa gen dwa non, gon moun ki te rele Ayiti, ki di pa remèt misye paspò. E depi lò, paspò m bloke. M pa gen paspò, e se konsa ke m te oblije ekri Maître Dotto Léger. M te di l ke tcheke mwen nan dosye m, kisa m genyen, epi ban m jijman m. Li di m ke pa gen anyen kontre ou Mòlòskòt. Men lè m rele Washington, Washington di m non, yo pa ba aksè, gon moun ki rele ki di bloke paspò w. Se kounye a m pral fè paspò. Trè byen, n ap tann ou. Alò, fò konnen ke Amaral, yo bloke paspò misye tou. Yo di misye aucun document de voyage. Yo lage misye an Frans. Misye mande tounen lakay li. Yo di misye. Li son SDF, sans domicile fixe. San peyi fiks, SPF. SPF, san peyi fiks. An Ayiti, men sa k genyen. An Ayiti, depi w ap travay. E si sa a papa, si m te gen yon dosye sal an Ayiti, nèg yo t ap sal mwen deja, wi. Se paske mwen m tou di yo sa, m an gran, m pa nèg k ap bese devan kikeswa. Men yo te repwoche w kesyon ti kat tou, Mòlòskòt. An? Yo te repwoche w kesyon ti kat tou, wi. Ti kat woz. Ti kat woz la, wi. E sa k fè w kite peyi a tou, wi. Pou moun te pot zam, pou moun te dedwane bagay ladwann. Men yon otorite se yon otorite li ye. Yon otorite pa gen jwèt non ladann papa. Se son otorite ou yon otorite wi. Se sa li ye wi papa. M pa gen anyen ki te fèt ilegal. E se yon ekip nèg ki te yon jan jalou paske je suis l'ami du président. E Mòlòskòt jan lap m pa nèg k ap pral pran lòd nan men sibaltèn. Trè byen. Paske m te gon zanmi. Le président Michel Martelly se yon zanmi a mwen menm. Men m pa t yon anplwaye pou président Martelly. Trè byen. Antouka, n ap ret tann ou Mòlòskòt. Ok? Degaje w fè paspò ou, n ap ret tann ou. C'est un plaisir, merci. Mèsi anpil. Si w ka ba w paspò, mèt fè yon fèy de wout epi w rantre. Trè byen. Ok. Alò, bon detay nèg yo mansyone la ke n deklare lagè a Lalmay. Nan fò m di w ke lò prezidan Lescot deklare lagè a Lalmay, pandan nèg la ap chèche kot Ayiti a ye, tèt konpa e sou Ayiti l te ye. Epi l di, je ferai d'Haïti ma porcherie. Effectivement, on est devenu une porcherie. Bon, antouka, Mais ça nous a coûté cher, hein, paske epòk sa a, lè n deklare lagè a Lalmay, Haïti était producteur de citrus, de tout pwodui e agrim sa yo. Epi yo fè koupe tout pye bwa zoranj, eksetera. Oranj Florid la, se Ayiti l soti, nou konn sa. Epi yo fè n plante pit nan plas li. Epi antretan, pandan lagè, yo te bezwen kòd pou fè bato. Ou konprann? Kòd bato yo. Donk Ayiti te pwodiktè de pit, de sizal. Epi, ils ont découvert le nylon antretan. Epi yo kite n avèk pil pit nou, nou pa ka fè anyen avè yo. Antouka, donk, c'est une grande décision. E Ayiti vote e donk en faveur du Venezuela. E kote ke te gen yon seyans e objektif la se te ekate le Venezuela an fèt de l'OEA. De l'OEA. Alò, choz dwòl ki parèt. Ayiti pran pozisyon l, la République dominicaine vote pou kont an fèt. Ke met Venezuela deyò. Ok. Non, li vote pou pou yo mete pou anbago. Mete l deyò. Ok. E Salvador vote pou anbago, Ayiti vote kont. Nicaragua vote pou. Ok, pou nou, e pou sipòte Venezuela, gen de lòt peyi ankò. Non, mwen menm, je crois que c'est Bolivie. C'est un vote de grand courage que nous devons féliciter, mais aussi, Louko. Mais là, il faut quand même donner le crédit à Jovenel Moïse, qui c'est le président de la République. Oui, mais bien sûr. Parce que l'ambassadeur pa ka pran desizyon. Non, c'est le président qui donne le ton. C'est le président qui a donné le ton. Le président, c'est chef diplomatie. Jovenel Moïse, jodi a, Le président, c'est chef diplomatie. Li pran responsabilité l en face les Américains. Men non, men lè w li dokiman tou ke deklarasyon e anbasadè Ayiti a l'OEA, misye di w premyèman e anvwaye espesyal la, m bliye non misye, Amaro oubyen sa l te ye a, e misye pa t, yo pa t distribye dokiman an franse. An franse, wi, non, misye, donk yo pa t pran konesans. Misye, wi, sa fè misye pwoteste kont sa. Se, yo pa t, dokiman li pa t an franse. Li pa t an franse. Li te an 3 lòt lang yo, donk li pa t an franse. Donk yo pa t pran konesans dokiman. Men fò nou rekonèt tou, menm si se Jovenel Moïse, antanke prezidan, ki bay liy direktiv vòt Ayiti an, men on nèg tankou Arvel Jean Baptiste. Non, misye, misye. Ki, lè on nèg di w al fè sa, nèg ki fè l la, fò l gen kouraj tou. Non, ekoute, misye ap fè djòb pa l la. Misye fè djòb li antanke Ayisyen. Men fò m di w ke Jovenel Moïse, mwen menm m ka di w, pou mwen menm, Dènye prezidan pou mwen menm ke m te atann ke te ka fè sa, se te, non, se bon, se ta misye. Men ou gen Maniga ki te gen chans kanpe, ok, an fas lè Ameriken. Mentnan sa li a koute kanmenm le pouvwa. Men se klè. Absoliman. Men anakonis nan listwa. Mentnan jodi an la, Jovenel Moïse pran desizyon sa a, ok. Li fè ke, an fèt, li fè ke Ayiti vote pou le Venezuela, fòk li atann a konsekans yo. Non, men tousuit, tousuit, ou deja nan peyi la. Konsekans yo ap trè lou. Non, y ap trè lou. Non, non, men tousuit. Nou sòm an politik, pa gen afè santiman la. Non, men yè, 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 on ni, ou lè se n fin fè entèvansyon sa a, m gon zanmi m ki ekri m, ki di m konsa ke, men RFI anonse pozisyon Ayiti, men sesi, men sela ba, epi sibitman, sur les réseaux sociaux, ou wè gon petisyon k parèt, Yo bezwen 500 000 siyati pou tps. E kisa yon tps ye, Louko? Se Temporary Permit Stay. Ok? Ou se yon pèmi tanporè pou rete Ozetazini. Yo bezwen pwolonje Temporary Permit Stay a, men yo rele l PPP, Permanent Permit Stay. Antouka, on va voir.